Eli. Depi lè te jou nèg la gen kòb anpi ban m wi. Adje mesye, mwen m konnen m ka fè malè pou li, sou li wi mesye. Bon te mande Bondye mesye, pandan m ap chache yon machin yon lari frape m. M ap fè de dòt m nan jamiji kanmenm. Pase omwen wozo m ma wi. M pa manje anyen ki frèt. Gade malè pou yon nèg wi mezanmi. Apa chéri. M pa konprann wi. Depi maten w chita la, m pa konprann kòman relasyon nou ap mache konsa non. Depi semèn pase m wap mal okipe m, sak pase? Kòman mal okipe la? Pou jan map pran swen nou nou la, a pa fè sa cheri. Ebyen m pral kite w. Kounya wa fè moun pou mwen kounya. Pa vre? Tou nòmal. Ah cheri, pa fè moun pou mwen bebe. Bon kounya ou tèlman wap fè m sezi wè men linèt an map sot tonbe men. Bon wap mal okipe m. Map mal okipe w? Wi, ou pa wè sa? Ah, jodi a mwen la fanm. Mwen kap mal okipe w wi? Wi. Ah, ok, gon bagay m ap fè pou relasyon cheri. Kounye a mwen sa m ap fè pou relasyon. M ta renmen konnen wi. Demen si Dye vle lè m desann anba lavil, m ap achte de twa zòn isi pou m okipe w byen.